Mesye, ale. Tande moto a, yo ban m moto a, men, mete moto a kanpe bò lòt bò a, men, pi ba. Lè m fin regle aksidan, men, kounye a, ba moto a, epi kounye a, nèg yo fin pran moto a, kounye a, e mwen, y ap di pran moto a, men. Shit. Talè, ban m rele yo, men. Yo! Kòman, kòman menn, mwen pa janm tande w menm depi lè w fin pran moto a nan men nou an, nou pa janm tande w menm. Ah, nou toulede a ki nan wout la, vini n ap vini wi menn. Ah, ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Mesye nan baz wi. Oh, kòman sa mesye? Kòman sa ye? Ah, ou tcheke m yon bèt la. Bèt la pa vin mesye. Bon, m fin pran yon bèt la, m mete kanpe bò lakay la, jwè. E lè m soti m pa wè kle a te ladann men. Yo fè konsa men, wè la sòlda m ap fè kite kle nan moto men. Wè a just kite m leve nan moto a. E pa de lakay la, e si nèg la m te pete ba nan wè la te soti sou nou? Pandan kle a ladann, m pa te ka tou sove. Sa kapab men, men pou rezon gen telefòn men nou chak gen telefòn. Non, depi sòlda gon jan pou ye monchè. Rapid vit nou ta dwa fon kout fil, men sak pase, men sak pase pou nou gentan pwente sou ou men. Bon pandan se tan yo fin pran nan men ou pa janm di nou sa, si nou pa pase tcheke w la nou pa tap konnen. Nou pa tap menm wè misye tou men. Aprè monchè m pa gen kontwòl nan. E kote machwè, kote machwè w te ye? Machwè m? Machwè a janm pa la. Gade sa w ap fè, kote sa Shit. Oh, m pa fè sa monchè, gang m ap fè a, m ap fè yit nan men mwen. W ap regle mouvman maza man. Mouvman maza man. Premye erè w fè man, ban m esplike w byen man. Ou pa ka just gen yon moto nan men w, epi w ap rantre lakay ou, ou kite kle a deyò, ladan l nan yon moto. Premyèman, kisa w ye? Mafya toujou ret an sòlda wi frè. Se sa. Ou toujou ret an sòlda? Wè. Kanmenm, pandan kle a ladan l lan, ap gon lòt sòlda kanmenm k ap sou kou menm li ta sanble gen kle. Men nèg sa, sèl wè m pa ta wè misye wi nèg. Shit. E kilè w panse w ap ka wè misye konsa? Bon m pa wè moun nan ki pran nan pou m ta wè. Sèl si m pa wè moto a deyò a menm. Ki panse nou gen la? Chè, ou toujou di w konsa, menm jan nou sot tire yon moun la, pa gen moun ki te panse si li t ap mouri. Jamè. Men, m poko fin pran pawòl sa menm. Pawòl sa sanble se pa fo pawòl ki pa fò gen sans menm. Kijan w panse pou yon nèg rantre ansanm avèk yon moto lakay li, li pran moto a li mete li kanpe ansanm ak tout kle yo pran yo. Moun sa veye li t ap veye w. Petèt sa monchè, petèt sa. Bon. Paske m ka di w, pandan m ap dòmi, menm son a moto m pa tande, lè gen y a lage sou ou li bri nèg. Ayiti tankou se yon moto yo pran, yo pouse. Wi. Epi, y ap Mwen, mwen m pa gen pwoblèm. Mwen se gangstè lari a m ye, mwen m ap jwe kwen. Paske ti moto sa w wè la, se li menm ki manje m. Tout bwès m ap fè se sou li m fè y. Men nan moman la a pye m ye. Èske se pa pye m ye? Èske nou konn abitye mache a pye? Chache konn kijan moto a konn kouri, men. Chache konn kisa l ye. E kisa n ap fè? Kisa n ap fè? E m pa kache di w menm, menm se manman m oubyen papa m ki pran l, m ap fann tèt li pou l menm. Deja. Ou se ou se fanm ap fann tèt mwen madanm nan, mwen pa kache w men miche madanm nan, depi konplis nan pran moto a m ap tou kraze tèt a yon fwa la men. Shit! Tout sa m gen nan tèt mwen la. Se konsa wi men, nou pa ka mache a pye, si n ap vire la n ap mache a pye, polis ka parèt nan wout la ki pran nou men, men si nou sou moto a rapid vit n ap gentan rive kote n ta prale a. Sa di wè rezon menm wi. Sa pa ka fèt konsa. Nou pa ka rete kanpe fè anpil tan la non. Ki wout n ap fè la? Nou fè menm wout la nou te fè a men nan se pa mesye nou te vini. Ay fin sa nèg yo ap pete wi men. A pa lòt pete non mafya, ou gon tou sou fwa, sou konn ou gon plis menm. Ayayay ti nonm. Sa ka cho, jwèt chèch la nèg anm lan. E konsa tou, ka fè tout nèg chèch anba tèt ou mafya. Yo men, sòlda, yo tou fè fò la men, men se nan fò yo. Respè ou pa pran men. Shit. Frè mesye, nou gentan fè ide se pou fò moto a pase. Mwen ak mwen ak Felipe, mwen ak nou nan fè sèye, men nou nan fò. Mwen ka den pase lakay ou men. N a rele mesye. Pase kote ou yon ya men. Deja. N ap ale, kon. Nou konnen. kisa n ap fè, kisa nou pa fè. Byen ese. Si jodi a ou konnen yon vre vini wè m, Fò n ap fè ti pran lari a men. N ap fè ti pran lari a. Abitye nou fò li, nou pa konnen si n a konn ap fè bèl ti twèl nan lari a men. Men ou konnen si nou konn fè yon ti twèl sal ap nan men nou, ou konnen konsa bagay la ye. Men n ap pran lari a la mesye, ou konnen n ap soti yon jan pou n tounen yon jan. Serye. Ak prensip. Sa nou fè? N ale? N ale ye konnen. N ale pa gen pwoblèm. Ti kote nou an, men ti kote nou pral bloke. Kaka misye men, shit. Nou pran priz la, wi. Yo wè la, fè kou a fèt jodi a la yon fwa menm, fè kou a fèt jodi a la yon fwa menm. Yo, nou pou pale bagay si yon fwa menm. Èske ou panse reyaksyon moto k pase a, èske ou panse se yon bagay ki reyèl oubyen pa reyèl menm? Non monchè, ti bagay sa m poko fin pran li menm paske misye mande nou prete moto a, gen pou wè li pa t menm bezwen ale okenn kote vre. Okenn kote. Aprè li di w, Misye ka panse ke yon ti kou nou te fè a, se yon kou nou te pran lajan, bagay, epi bon, nou pa bèy nan dil la, epi bon, li pase, li pran moto a, epi lè l vann li. Misye ka panse nou pran plis kòb pase li bagay men. E kisa n ap fè menm? Ki panse pa nou? Fè sa antre nou de. Antre nou de menm. Alèz. Ou konnen. Nan moman la n ap ye, fò nou bat pou nou degaje nou pou n achte yon moto menm. Ou konnen piti a nou te tiye. Leve la maten la, m pral fè yon soti deyò a la, bon m chita toujou tan. Bon pa la. Ki moun sa? Gen yon vwazen ki mete m sou kou, li di lè reyaksyon fin fèt la, paske vwazen an se tou pre kay misye li te, vwazen an konnen mwen fè byen, m te fè yon kou pou misye, Kote mwen pase menn? Epi vwazen an di m konsa, bon lè piti a parèt, piti a gen zam sou li tou menn. Piti a rale zam. Piti a wi. O o, gade misye. Bon se yon nèg konsa m ap chache, yon nèg ki di k ka fè fas kare ansanm avè nou. Lè reyaksyon an fin fèt, nou fin gaye n ale, vwazen an di piti a soti deyò, l rale zam li, m tande blo, blo, blo menn, piti a tire menn. Sa se frekan sa ye menn. Yon sòlda pa ka fin kraze yon kote. Bandi, bandi pou sa. Deja menn, e kisa n ap fè menn? Lòt nèg atake piti a menn. M sispèk misye ap mete yon antant, sa vle di ke epi konprann ki kote nou ye, ki kote nou ye, ki reyaksyon k ap fèt menn. Wè misye, m dwa fann tèt a misye. Pa! Deja. On a bien menn. Wè de piti sa yo, pyès moun pa bezwen ban nou yon goud pou nou plat tèt yo, paske yo annafè ansanm avè nou. Se sa l ye wi menn. Depi w garanti se papa nèg la mafya, fò w konnen menn ap gen. Mezanmi papa Junior te mouri li pa voye moun lakay ou fè lè si li papa Junior mouri fò nou pase anba nan lanmò a pou nou wè kijan bagay yo ye menm. Bon vrèman ou di yon bon bagay vrèman paske fòk mwen repase anba pou m al wè kijan ti Junior ye epi tou telefòn nan fòk m pote l ale fòk m pote telefòn nan ale pou nèg la retwouve telefòn li. Epi pou nou kapab konnen kisa ki fè a bèl bagay sa ki te pase nan zòn nan epi bèl bagay sa ki te pase nan zòn nan pou nou pale sou sa pou nou mennen ankèt de bagay sa pou nou. Sa n ap fè la? Ok. Va di nonm nou ye isi. Dè kilè sa fèt konsa? E kote nou t ap rive la menm? Ebyen, nan lari a nou t ap sot pwonmennen, men kite pa pale si nou nan lanmò a n a prale. Fò nou ta prale ansanm. Lari a menm non, nou ap akonpaye nonm nou anba. Ok, pa gen pwoblèm. Lè m di l ou vini, chak lè, depi l leve l soti, li pa. Reziye w Ti Junior, reziye w dayè se fèt pou pa t fèt depi a fèt, sa fèt nèt. Se sa Junior, bon Junior pa poze fè kè sote. M ap pale avèk nèg yo, m ap tounen pou m esplike w kèk bagay, si w alèz, si w pa alèz tou pou m ka konnen tout bagay sa yo. Kisa m ap fè pou ou bon. Men, n ap lage sa a, paske nou pa vini pou nou pran anpil tan non, Junior. N ap panse sou sa. Manman ap panse sou sa. Nan wout non mesye. Junior menm sa l ap fè menm la.